Mezanmi, kòman nou ye? Nan ribrik sa a, m ap ba w bon jan enfòmasyon pou w kapab konnen èske yon moun kapab renonse ak nasyonalite amerikèn ou pa bò isit. N ap di w ke wi, moun kapab renonse ak nasyonalite amerikèn ou, menm lè ou se ameriken natif natal, menm lè ou vin ameriken pa natiralizasyon. Men n ap ba w de ka kote ke moun renonse ak nasyonalite yo. Premye ka a se pou rezon politik e dezyèm rezon an se pou koze taks. Nou konnen ke dapre lalwa sou koze taks bò isit, IRS fè obligasyon ak nenpòt ameriken ki genyen yon biznis nan yon peyi etranje pou peye taks sa pa bò isit. Sa sa vle di? Ann di ke pa egzanp, yon nèg natiralize bò isit oubyen ou te fèt bò isit, ou genyen yon biznis nan yon peyi etranje. Ou sipoze bay IRS enfòmasyon sou konbyen kòb ke w fè nan yon ane pou peye taks sou kòb sa. E pa bliye, nan peyi sa kote moun sa gen biznis lan, l ap peye taks sa tou. Sa vle di yo pa vle peye de taks. Men, lè yo renonse ak nasyonalite amerikèn sa, yo gen pou peye taks nan peyi sa kote ke biznis lan tabli an sèlman. Yo p ap genyen pou peye IRS pou taks ke yo ta dwe IRS nan sans sa. Si n bezwen plis enfòmasyon, n a rele Frantz nan 302 653 36 81. Rele Frantz. Merci beaucoup.